Gwo manifestasyon nan tout peyi a, jan sa li te anonse pou jodi 17 oktòb la. Mezanmi, jan senatè Guy Philippe te anonse l la, jan preparasyon t ap fèt la, jounen jodi a gen gwo manifestasyon nan peyi a. E pandan m ap pale avè w la la, gen kawotchou k ap boule nan plizyè zòn nan peyi a. Mezanmi, pèp la motive, pèp la detèmine, pèp la pran lari, yo pral chèche jistis yo. Malgre yè, minis jistis lan li te fè yon deklarasyon ke Guy Philippe di se presyon ke l ap bay pou pèp la pa soti. M pral fè nou tande repons ke Guy Philippe li menm li bay minis jistis lan e touswit aprè mwen pral fè nou viv yon seri de imaj jan bagay yo ap dewoule nan moman an la Ayiti. M pap ba nou manti, wè jodi a mwen pou nou. Mwen pral chèche enfòmasyon pou nou. Mwen gen moun sou plas k ap filme, k ap voye videyo pou m ka fè nou viv jan bagay la l ap dewoule an Ayiti. M p ap pale anpil, sèlman m ap di nou mèsi paske nou branche emisyon sa e m ap di nou pataje l, e like epi kite yon kòmantè. Si w potko abòne, abòne kounya. Mezanmi, m menm bliye salye nou, m tèlman anvi fè nou viv sa k ap pase nan peyi a nan moman sa, jan pèp la li motive, jan moun yo detèmine pou yo retire Ayiti nan sa l ye a, e mwen vrèman motive, ann al viv ansanm. M pral fè nou tande repons ke Guy Philippe li bay minis jistis lan ki t ap pale, ki di ke pou moun yo pa manifeste, depi yo kwaze yo nan lari pou polis yo ba yo bwa kale, e li di menm si se bandi ke tout moun konnen se bandi oubyen se bandi ki pran lòt po. La li vle pale de senatè Guy Philippe, li vle, l ap trete senatè Guy Philippe de bandi kounye a la, ebyen m pral fè nou viv tande repons ke Guy Philippe li bay minis jistis lan, e touswit aprè, jan m te di l la, mwen pral fè nou kòmanse ap viv yon seri de imaj jan bagay yo ap dewoule an Ayiti kounye a la, jodi jounen 17 oktòb la. Ann tande ansanm. Par une certaine frange de bandits armés. Succinctement, monsieur le ministre de la Justice. Ebyen, jisteman, kominike ki sòti yè la, se yon rapèl e se yon enstriksyon ki pase de manyè klè a fòs de sekirite nan sa ki konsène m, a la polis nasyonal e o pakè pou yo jwenn moun sa yo kote yo retranche yo, pou yo remèt yo bay lajistis e lajistis. Tande deklarasyon minis jistis lan wi. Enstwi pou l mete laksyon piblik an mouvman, desène manda ki konvni nan ka sa a dèyè tout moun, kèlkeswa moun nan ki panse ke se avèk zam pou li mennen batay la, ebyen nou di non. Kèlkeswa moun ou ye a, ke ou se yon bandi ki afime, ke w se yon bandi ki pran yon lòt po, ebyen nou menm tout moun ki ap fè menas, ki di y ap pran zam, ebyen lapolis enstwi pou chèche yo kote yo ye a, pran yo, remèt yo bay lajistis, e lajistis gen enstriksyon fòmèl pou mete laksyon piblik an mouvman kont yo, desène manda kont tout moun ki panse ke yo kapab itilize la force des armes pou yo regle sa yo bezwen regle nan peyi sa. E si w pèmèt mwen, Merci beaucoup, monsieur le ministre. Mesye, nou konprann sa sa vle di. Nou tou konprann sa sa vle di. Gary Pierre Paul Charles, Pierre Paul Charles, n ap di ke objektif gouvènman de tranzisyon an, li rete les élections. Sa vle di, fòk popilasyon an pa kite l distrè pa okenn moun ki vle fè l konnen autre chose. Je vous remercie. Merci beaucoup. C'était donc le ministre de la Justice et de la Sécurité publique, Maître Carlos Hercule, ki bay yon enfòmasyon, nèg k ap fè manifestasyon yo, depi yo sòti, y ap arete yo, menm si yo pa sòti, deja gen manda ki lanse kont yo. Se sa, Jisteman, e jisteman, e GVC, e kominike a klè, e rapèl, e gen eta dijans lan, vle di, e gen manifestasyon ki entèdi, hein, sur la voie publique, e genyen limitasyon du port d'armes à feu e a sèlman ajan fòs de lòd yo, e genyen tout lòt moun yo ta twouve an posesyon de yon zam a fe an vyolasyon de desizyon sa, ebyen li ekspoze a dè sanksyon legal. Donk lapolis li chaje pou ke li kapab mete an aplikasyon ansanm de desizyon sa yo. Donk sètadi moun yo pap ka manifeste nan jan yo te prevwa fè sa a. Wi, yo pap ka manifeste e rapidman, Darius, jodi a nou genlè pral twò vit, m pap Davidson non. Rapidman, Darius, lè minis jistis la fin pale pa rapò a sa k pase a, il y a donc la crise politique continue. Donk nou pral pale de Edgar Leblanc. Donk nèg yo di yo pap boule avèk Smith, pa gen konsèy dè minis. Garry di li menm fò yo tande. E tout sa ki eksplike a, m ap tou eksplike w. Fò w tande Dominique, paske se Gardy Leblanc ki te bay manti o depa, ki pa t janm eksplike a lòt manm CPT yo kominikasyon ki te genyen. Jounen jodi a, nèg yo reyini e Voltaire anonse ke l p ap boule avèk Dominique e si yo kontinye, donk l ap pran lòt dispozisyon. Lavalas sort ses griffes et tente de prendre le pouvoir de force par rapport à tout sa k ap pase. Bon, e ou konnen se lavèy 17 oktòb, nou gen yon gwo mouvman mobilizasyon pou nou sove Ayiti, pou nou retire l anba grif delenkan, machann peyi e tout apatrid yo. Donk se yon jou ki enpòtan pou nou, non sèlman paske n ap komemore e lè e anpwè nou an te, yo te asasinen l, yo te asasinen rèv li a. E se yon gran jou tou, jodi a la, paske nou konnen 17 oktòb sa, nou pral refè listwa, kote nou pral mete fen a sistèm sa, nou pral mete fen a dezòd sa yo k ap fèt la e jan Ayisyen ap viv. Bon, maten an, m te byen sezi, m wè ke Ayiti te gen yon minis jistis. Pou mwen, pa t janm gen minis jistis ou enjistis, m pa konnen. Paske m pa janm wè minis jistis lè y ap tiye plis ke 100 moun nan Pon Sonde. Yo pa di anyen. M pa janm tande minis jistis y ap maltrete, kraze, maspinen Ayisyen sou fwontyè nou an. Pa janm gen minis jistis. M pa wè minis jistis janm fè anyen e pran okenn desizyon lè timoun yo pa ka ba l lekòl. Nan nenpòt tout kote, nan tout kote yo rele teritwa pèdi. M pa janm wè minis jistis ou enjistis la di anyen nan enjerans etranje ap fè nan zafè Repiblik Dayiti, antre nan biwo ULCC, antre nan biwo Lame Dayiti, antre nan biwo Polis Nasyonal ki anba zòd yo. M pa janm tande minis enjistis sa a, lè timoun nou yo pa ka manje, kisa n ap fè pou nou ba yo manje, kisa n ap fè pou n kraze lamizè, kisa n ap fè pou n asire n ke jèn nou yo ret nan peyi nou. Donk mwen vin di pèp nou an pa okipe mesye sa a k ap pale. M tande l ap pale ke n pa gen dwa fè manifestasyon lè konstitisyon peyi a pou n manifeste e di kisa k fè nou mal. Lè tout lwa entènasyonal, tout bagay entènasyonal yo aksepte dwa pou yon pèp manifeste. Donk m vin di pèp ayisyen an, pa pran presyon, pa okipe mesye a, demen m ap tann yo, demen fòk nou tout nan lari a, demen fò n chanje sistèm nan. Sistèm nan panike, se nòmal. Demen m mande n pou n pran lari a. Pa sèlman pou n al danse, pou n al voye monte, pou n al vizite yo nan biwo yo, pou n al vizite yo lakay yo, pou nou di yo nou pa vle sistèm sa ankò, nou deyò pou n met sistèm nan deyò nèt. Jamè pli pou nou pa tande bagay enjerans sa ap fèt an Ayiti. Jamè pli pou pèp nou pa pran imilyasyon sa yo toupatou. Donk m di popilasyon an, pran kouraj, pran fòs. M ap tann yo tout. E polis nasyonal la, ankò yon fwa, m di nou, mwen te youn tout ki te travay ki tip de kòmandan m ye? Kòman m toujou pwoteje pèp mwen? Kòman m pa janm pran lòd ki manifèsteman ilegal nan men okenn moun? Jodi a m vin mande nou demen pou nou fè menm jan an. Demen pou nou montre ke nou renmen peyi a. M konnen gen pa bon, m konnen gen ki ka fè lòt bagay. Men nou menm ki bon yo, ranje nou otou de pèp nou, ede pèp nou, ankadre nou. Donk se sa m te vle di. E pou mesye Viv Ansanm yo, ankò yon fwa mwen di yo, zam nan tounen tèt la sou tèt moun ki te ban nou l lan. Mèsi. Mezanmi he Se konsa, se repons sa yè swa byen ta ke Guy Philippe li menm li te bay minis jistis lan aprè li te fin di polis yo pou yo bay tout moun bwa kale, tout moun ke yo jwenn nan lari a kap manifeste pou yo bat yo, pou yo ba yo bwa kale. Enben se repons sa ke Guy Philippe li menm li te kite pou minis jistis lan. Guy Philippe di moun yo pa okipe l, se presyon ke lap bay. Ebyen nou menm nou pap pran nan presyon. E Guy Philippe menm mansyone yon pakèt bagay ki pase an Ayiti. Li di l pat janm tande entèvansyon minis jistis lan lè tout moun ap mouri yo. Lè tout moun yo ap mouri li pa janm tande entèvansyon minis jistis lan. Pouki se kounye a pandan pèp la vle pran lari pou l di yo pa kapab ankò a se lè sa minis jistis lan li fè aparisyon. Guy Philippe di non, yo pap pran nan presyon. Jodi a la se sa k fè pèp la li pran lari. Pèp la deside tout bon pou yo retire tèt yo nan sa l ye a. Paske n te toujou di, nan eta nou ye a, nan sa n ap pase a, se sèl nou menm ki ka retire tèt nou ladan l, se pa lòt moun. Ebyen, pèp la deside pran lari jodi a, avèk senatè Guy Philippe nan tèt yo, pou yo retire tèt yo, pou yo retire kò yo, pou yo retire yo nan sa yo ye a. E ban m fè nou viv yon seri de imaj pou nou wè kòman bagay yo kòmanse ap dewoule ann Ayiti jounen jodi 17 oktòb la. Pa yon sèten yon sètèn franj. Pale la nou tande ke gen plizyè zòn nan moman sa gentan gen kawotchou. Oktòb la pou nou, men pou le moman nou kapab di prezidan Nou ka pale yon 17 oktòb ki anonse, ki sèten. Nou menm tande plizyè anbasad yo kòmanse ap fè Yon segonn, gen plizyè kote la, kawotchou deja ap boule la, medam mesye, jan n ap swiv la. E bon, bon nou salye Guy. Guy, m ap salye w. Vwala, n ap salye Guy, malerezman ki poko kapab tande nou, jan n ap swiv la, medam, mesye. E aktyèlman, nou kapab wè e dife, gentan gen dife deja trè to la, e nan lè sa, kawotchou gentan ap boule la. E lè nou pale de Guy, nan zòn Guy ye an, e Salomon, nan ki kote misye ye egzakteman, e lè nou moutre imaj sa yo la? Ebyen, Jimmy, nou kapab di, depi mèkredi 16 oktòb, depatman Grandans la te gentan pran Guy nan vil Okay. Lè n ap pale de Okay, depatman Sid la, nou kapab di ki gentan la anba kawotchou, pandan n ap pale la, depatman Sid la, ebyen, popilasyon kòmanse avèk an kesyon operasyon pa gen dòmi nan zye. Ebyen operasyon pa gen dòmi nan zye, n ap veye 17 an, n ap kanpe an granmoun, n ap gade pou wè kòman nou p ap annafè avèk ni Garry Conille, ni cpt, ni ansanm de moun sa yo, men nou ap fè yon batay pou n mande pou nou chanbade sistèm nan. La ankò, Jimmy, nou kapab di popilasyon an k ap prepare l, mwen kapab di w, ebyen pou yo kapab foule makadam nan enpe pli ta la. Kote n ap deja an dirèk, live nan lari a, avèk plizyè kote. Nou konnen plizyè kote ap genyen mouvman anndan peyi a, men pou le moman la tou, e nou kapab di, nou gen anpil kote la, yo aprann nou, gen anpil tire, anpil kout bal ap chante nan lannwit 16 pou rive 17 oktòb, pandan n ap pale la. Ebyen, se ke n ap di a Jimmy, efektivman vre, se ke n ap pale la, yo aprann nou gen plizyè kote anpil kout bal, detonasyon. Yo menm pale zòn ri Kapwa, Malbwa, Anbwaz, zòn Kafou Fèy, ebyen yo ta menm pale gen anpil tir. Men yo pale tou, gen de lòt kote tou, moun yo di yo tande anpil kout bal ap chante nan lannwit 16 pou rive 17 oktòb, nou poko konnen Jimmy. Nou wè Carlos Hercule ki se minis jistis lan, ki li menm moute nan radyo, plizyè radyo jodi a ki anonse, ebyen pral fè manda. Manda, bon m pa konn ankò, kòman fè yon manda kont bandi, e m konnen tout bandi sa yo gen manda deja dèyè yo Jimmy, èske. Alo, alo? Rete nan 17 la, pa nan manda, nan 17. Wi, wi, n ap toujou nan 17 la, Jimmy. Nou n ap pale kòman mesye yo panike, n ap pale kòman pouvwa a panike pou 17 la, Jimmy. N ap vote nan Carlos Hercule, ki yo menm ki panike, li depale, li repale. Kote misye t ap pale, gen plizyè manda pou misye pou l fè moun pè. E ou menm tande li menm di, gen de bandi, se yo y ap met manda dèyè yo, e nan yo deja gen manda deja Jimmy. La ou wè pouvwa a panike, Carlos Hercule te depale, gouvènman fè plizyè rankont, e ou te tande avoka Mèt Michel ki te pòtpawòl fen, li di gen 13 milyon de goud ke gouvènman an debloke, e bagay sa ki te fè anpil pale anpil. Lòske Leslie Voltaire bezwen lajan Jimmy, e yo tande minis finans lan di li pap debloke kòb pou kesyon dezòd, pou kesyon woy woy, bagay sa estomake l. Ki fè wè ekip Leslie Voltaire CPT a, yo mande pou yo retire minis finans lan Jimmy pa rapò yo pa jwenn lajan ase pou yo bay lari a, pou yo modere ansanm de moun nan pou anpeche manifestasyon an jiskaprezan. Pandan n ap pale la, sitiyasyon parèt difisil Jimmy. Wi, mobilizasyon an kontinye la, nou 17 la la, depi kounye a la, gen plizyè zòn la anndan peyi a la, nou wè ki anba dife, kawotchou ap boule. Efektivman, popilasyon dwe pran lari la, jounen 17 la la, pou yo kapab al fè tande vwa yo, pou al di non pa rapò avèk jan nèg sa ap dirije peyi a, non pa rapò avèk jan dominiken ap fè nou pase mizè, e pou nou mete moun nou bezwen ki ka dirije peyi a tout bon. Se konsa l ye, mobilizasyon se nan tout peyi a li ye. Ou menm ki pa dakò avèk jan moun sa ap dirije peyi a, fòk ou pran biten w la, y ap tann ou nan tout kote. Si w nan sid ou konn kote pou w ale, si w nan Grandans ou konnen fòk Eugénie, Guy Philippe ap la, fòk nou la. Nan Lwès la la nou deja konnen se anba limyè wouj la li, epi Dèlma 32, donk pnh, y ap tann tout moun la, 17 la, fòk li reyisi, epi n ap tann tout moun pou nou kapab al foule beton an. Guy avèk nou la, Guy kòman sa ye bò kote pa w? Bon, e, Joudan, nou salye w, nou salye prezidan Jimmy Salomon. Donk, kòm m te resevwa anpil nan nou ki te gen enfòmasyon deja, e gen anpil dife nan vil Okay. Donk nou la nan Demapou, sa se trèt youn nan kafou pou antre lakomin de Tòp, de Chantal, epi answit kafou pou monte 4 chemen. La deja, kawotchou toupatou, dife agoch adwat, e pou monte 4 chemen an la, se preparasyon m ap gade mesye deja ap fè. Donk, m panse ke nan kèlke minit k ap vini la, donk m panse Okay. Nèg yo mare figi yo, yo pa vle pale avèk pèsòn. M te tante fè sa deja, men yo pa vle, yo pa vle. Donk se nan kondisyon sa a, Okay sanse leve maten an la, tout kafou yo nèt, jenn gason avèk baton nan men yo, kawotchou nan men yo, galon gaz nan men yo, kòm nou, ya, kòm m panse ke nou gen chans pou nou tande vwa yo, men malerezman, yo pa vle pale avèk pèsòn. M pa konnen si petèt m te ka rapwoche yo, pèmèt mwen kèlke minit, pèmèt mwen kèlke minit lè m ale, lè m al rapwoche yo. E Joudan mèt kontinye, kontinye Joudan, ban m al rapwoche, kontinye ban m al rapwoche. Bon, wi, se sa l ye, ou tande kòman sa ye la nan Okay, divès jenn gason la gentan nan plizyè kote la, kafou 4 chemen, bon, depi w di kafou 4 chemen ou gentan wè ki kote, kafou pou t al mennen tonbèt la pi wo a, yo la, se plizyè kote nan sid. Pa di kote l ap ye, pa fè erè sa. Ya, ya, wi, se plizyè kote la, Grandans menm jan tou, tout blòk Kafou Zaboka bloke pandan tout jounen ayè mèkredi a. Bon, Pòtoprens lan li menm menm, ou konnen se gran mobilizasyon, tout ayè a la, ayè mèkredi a la, genyen, gen ekip fen an ki bay konferans de près pou di yo detèmine, yo lanse apèl pou tout moun vin rejwenn yo nan batay sa la. Fò m di w, se mobilizasyon sa, se tout kote li ap fèt la, se yon fason pou n wè Kòman nou kapab di non pa rapò avèk jan nèg sa yo ap dirije peyi a, paske li pa bon ditou jan nèg sa yo ye la, yo pa ba moun regle anyen pou yo, jan dominiken ap imilye yon seri de ayisyen la, ou wè youn ladan pa di anyen, olye yo fè yon seri de bagay, se goumen y ap goumen antre yo menm, li kwè li enpòtan la pou nou fè peyi sa gen yon lòt chanjman ladan, pou nou gen yon lòt moun pou nou mete vin dirije leta sa, paske moun ki la yo nou gentan konnen yo p ap itil nou anyen. Wi, mobilizasyon an se sa l ye, nou gentan nan tout lari la, plizyè kote la, moun gentan nan lari la, gen tire tou kèk kote la tou, nan zòn metwopolitèn nan, plizyè kote la, nan peyi a, Salomon. Antouka, n ap gade imaj yo, n ap gade imaj yo la, medam, mesye, se si e sèten, nou pa rete sou dife a two lontan, evidaman, ou kapab konprann rezo sosyo yo on ti jan trè frajil, men brèf, gen yon bagay ki enpòtan, une fois de plus, n ap mande popilasyon an leve kanpe, pran responsabilite yo, e fò nou di l, fò nou di l an kèlke sòt, nou gen plizyè zanmi ke nou pale avèk yo, nou di w ke nou, si jamè ou ta vle fè yon ti pale avèk nou, gen posibilite pou nou modifye vwa w, paske gen kèk moun ki vle pale, gen kèk moun ki gen kèk enfo, E a se moman la yo pa ta vle vwa yo parèt ofisyèlman men nou kapab toujou modifye l. E se nan kad sa ke nou gen nou te gen chans pale ak zanmi sa, misye di nou okontrè, misye di nou se pou pèp la leve kanpe medam mesye, se pou nou leve kanpe, pa bliye pral gen eleksyon la Ozetazini e sa kap pase an Ayiti a se si e sèten sa ba yo pwoblèm. Donk se meyè moman pou nou pwofite fè tout sa n te gen pou n fè. Jodi a la, jodi 17 la, atè a pa ka dous, atè a pa ka, fòk gen mouvman tout bon, se pou nou branle, se pou nou souke peyi a, on fason pou nou voye on mesaj bay gouvènman sa dirèkteman, ki pa on gouvènman, on fason pou nou di ke yo pap kapab vin fè krim sou nou, yo pap kapab vin fè masak sou nou, ase se ase, jan nou toujou di l, si nan peyi etranje y ap imilye nou, nou pa santi nou byen, nou pa alèz, y ap depòte nou lakay pa nou, nou sipoze granmoun, nou sipoze alèz, ebyen se nan kad sa nou di tout moun pa bezwen konn ki kote w soti, voye mesaj lan, leve kanpe, vibre peyi a pou nou, paske jodi a la Ayiti sa se li k pa nou, nou pa gen peyi de rechanj, nou toujou ap di l, nou toujou ap di l men sèt fwa si yo moutre nou l, lè nou deyò nou santi nou tankou ekip moun e se de pasaj nou ye, nou la senpleman kankou esklav pou travay, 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 pandansetan yo menm ankò yo kenbe peyi pa nou an y ap kraze l, èske l kapab konsa? Non l pa ka konsa medam mesye, nou nan peyi etranje se travay, mouri. Travay peye bil. Donk nou ta vle vin envèsti ti rès la n ap pote l pou peyi nou, ti rès la e pou nou fè peyi pa nou an tou. Ban nou evite w tande ti ekstrè sa kèlke segonn medam mesye nan kad zanmi an ki di nou leve kanpe okontrè, okontrè pandan yo gen eleksyon lakay yo la ebyen yo pa ka fè krim ke yo ta vle fè l la. Mobilize, pa lage paske depatman leta, Mezon Blanch, yo pap ka sipòte yon ben de san fèt an Ayiti la avan eleksyon an. Jou sa yo kap vini la avan eleksyon yo se meyè opòtinite pou pèp ayisyen fè sa k gen pou fèt la. Kontinye motive moun yo, kontinye fè mesaj la pase, di moun yo kèlkeswa sa y ap fè pou repouse yo, frape pi fò. Yo p ap aksepte nèg yo fè ben de san. Li pa bon, eleksyon pral fèt la. Se ti fenèt sa, ti espas sa nou genyen la avan eleksyon pou n fè sa k gen pou fèt la. Pou sove Ayiti. Mèsi. Fè mesaj la pase silvouplè. Se pou yo kontinye mobilize. Pa lage paske depatman deta, Mezon Blanch, yo p ap ka sipòte yon ben de san fèt an Ayiti la avan eleksyon an. Jou sa yo k ap vini la avan eleksyon yo se meyè opòtinite pou pèp ayisyen fè sa k gen pou fèt la. Vwala, mesye dam, se jan n ap vwala, se jan n ap tande la, se meyè moman pou nou pwofite e fè sa nou gen pou n fè an Salomon. N ap raple ke pou Ayiti te fè 1804, te gen anpil pwoblèm an Frans. Enben, nou te tou pwofite okazyon an pou nou chase yo, pou nou mete yo deyò, pou nou bat yo. Enben, jodi a la, pandan yo gen pwoblèm lakay yo, yo pral gen eleksyon lakay yo, enben, nou menm tou, se pou nou koresponn ak pinèz, e ak karann, ak viris, ak espyon nou gen anndan peyi a, se pou nou chase yo, mesye. Wi, Salomon e Richardson. Enben, Jimmy n ap pale la tou o nivo de Latibonit la, y aprann nou tou, enben Latibonit gen plizyè moun la k ap pare la pou yo pran lari a, o nivo de Senmak osi, gen plizyè moun tou k ap pare pou yo pran lari a nan depatman Latibonit lan, nan Gonayiv, nan komin Senmak, gen plizyè moun, enben yo gentan ap pare pou nan komin Senmak pou yo pran lari a. Nou kapab di Jimmy gen plizyè kote la k ap prepare yo, sa vle di n ap pran nou pati la pou yon jounen yon tèt chaje, kote anpil magazen, anpil makèt Jimmy, moun yo te bwote, t ap bwote bagay pou wè se kòman pou yo te kapab evite jounen sa, men nou wè se yon jounen. E Jimmy mwen fè yon remak tou nan lari a, depi, e pa depi yè 16 la, depi madi 15 oktòb, konn gen anbouteyaj onivo de Dèlma, e lè w ap pran moute Dèlma, Petyonvil, Jimmy, ebyen konn gen yon blokis tèt chaje. Men depi madi pou al rive yè, yè mèkredi 16 oktòb la, mwen kapab di w Jimmy, ou pa ou gen mwens machin nan lari a. Akoz de 17 oktòb la, ou gen mwens machin frekante lari a, ou gen mwens blokis nan lari a. E gen anpil lekòl tou Jimmy, ebyen yo gentan di paran yo, ebyen vandredi ou konnen, si yo mèt voye timoun yo vin lekòl, sa pou evite pa konn sa kapab genyen apre 17 la. Sa vle di yon sitiyasyon ki panik, ki bay anpil kè sote. Kote mwen di w Jimmy, anpil moun, nou kapab di nan plizyè makèt ke nou vizite, moun yo se bwote y ap bwote, wè pa rapò avèk 17 la yo anonse. Yo di se yon jounen y ap sote lakay yo, men gen moun ki di y ap sote lakay yo pou moun ki pa renmen jan aktivite sa yo, men gen anpil moun tou Jimmy, kòm yo konnen y ap pran lari, y ap tounen bay lakay yo tou, enben fè ti makèt yo pou yo konnen y ap fè jounen nan lari, enben pitit yo, enben y ap gen yon dekwa pou y a manje. La, mwen kapab di w Jimmy, se yon sitiyasyon ki bay anpil panik o nivo de peyi a la, menm anbasad yo. Anbasad yo ranfòse sekirite yo, enben gen gwo panik, ou tande delegasyon amerikèn nan gentan antre anndan peyi a, yo pale de Brian Nichols ki gentan antre jodi a la pou vin pale avèk mesye yo, pou di mesye yo atansyon, pandan n ap goumen nou divize, pandan ke nou youn ap chite sou lòt, pandan ke nou tout dèyè pouvwa, ebyen gen yon menas ki pandye la, ansanm de moun ki yo menm ki vle chanbade sistèm nan, si nou, si e sèlman si nou pa met tèt nou ansanm, nou fè yon sanblan la, ebyen nou kapab di n ap pèdi pouvwa e lè sa popilasyon ap chase n. Brian Nichols ki wè yon danje, ki oblije pran yon ti avyon pou vin pale avèk esklav a salon yo sou yo, men pa rapò avèk mouvman 17 la, paske li anonse sa k pral gen la, men yo menm tou yo pran yon sant tou dimi pou yo gentan vin pale avèk tyoul yo, esklav yo, wè kòman yo va met tèt ansanm. Nou kapab di Eloudan Guy, sitiyasyon pral konplike, difisil pandan n ap pale la. Wi. Mezanmi, e jan nou sot tande l lan, bagay yo vrèman konplike nan moman an la an Ayiti. Malerezman gen yon seri de imaj, e akoz de politik YouTube yo, gen yon seri de imaj ke nou pa ka montre yo. Men, e bagay yo difisil, bagay yo konplike anpil an Ayiti nan moman an la. n ap pale a paske piblik lan e paske popilasyon an deside pran lari tout bon fwa sa a, menm sa ki te fèt 2004 la, Guy Philippe pale avèk yo deja, ke menm sa ki te fèt 2004 la, yo pral refè l ankò 2024 sa a. Popilasyon an nan lari, e lekòl yo pa fonksyone paske timoun yo pa al lekòl, paran yo pa voye timoun yo lekòl paske yo konnen sa k pral fèt la, yo konnen sa k planifye a. Mezanmi, bagay yo konplike an Ayiti. Mèsi paske w gade videyo sa. E talè m ap pote plis enfòmasyon pou nou, m ap pote plis videyo pou nou sou jan bagay yo y ap dewoule an Ayiti. Pa bliye si w potko abòne, fè sa kounya, e paske sèl fason ou ka sipòte travay sa. M renmen nou anpil, n ap kwaze talè pou yon lòt emisyon.